Betty se yon jèn fi ki gen 20 lane, l ap viv Pòtoprens, san fanmi l. Aprè lekòl klasik, li t al tante chans li nan yon fakilte leta, men li pa t reyisi konkou a. Kòm li pa t gen kòb, ni jwenn bourad pou li peye yon fakilte prive, li te deside ret chita. Betty bèl fanm, li gen bèl fòm, li byen kanpe, men li konplekse, li p ap fè nenpòt jan de metye. Pa kont, Betty gen lwaye kay li pou l peye, fòk li manje chak jou, fòk li jere telefòn li, fòk li bèl, lajan pou al nan stidyo. Fòk li abiye, fòk li alamòd, lajan pou al fè chòpin. Pou l jwenn lajan pou l viv, Betty chwazi fè metye ki parèt pi fasil pou li a. Li chwazi vann kò l. Dayè, se sa pi bon zanmi l lan t ap fè. E se li ki te konseye Betty rantre ladan l. Se pa paske m pran plezi ladan l ki fè m fè l. Men m oblije. Si m te gen kòb, m t ap ede w jan m kapab pou w pa antre ladan l tou. Se konsa, Betty te fè lajan pou l fonksyone. Betty ak zanmi l lan te konn pran randevou ak kliyan epi y al bay livrezon. Dènyèman, zanmi Betty a fè l yon òf kote yo pral fè yon gwo kòb. Zanmi an di l ke gen dyaspora k ap desann nan otèl Oasis, y ap bezwen fanm pou yo pran plezi, y ap peye yo dola vèt. Betty di zanmi l lan, al trip nan otèl Oasis ak yon dyaspora, se pa si grav ke sa, li pral fè ti tèt lajan sa. Men, lè Betty rive Oasis, li rann li kont ke bagay la pa osi senp jan zanmi l lan te eksplike l la. Li wè plis ke 10 dyaspora ak yon pakèt fanm. Lè sa a, li vin rann kont ke zanmi l lan te envite l nan yon krèy. Li di zanmi an ke li pa renmen jan de bagay sa, li p ap rete, li prale. Men, zanmi an konvenk li, li fè l rete, se lajan yo vin fè. Mizik ap woule, gwòg ap koule, dyaspora ap depanse. Medam yo ap bay plezi. Betty vin gen koulè nan tèt li, epi l kite plezi a mennen l. Rive yon lè, gen yon zen k pete. Madanm youn nan nèg yo vin kraze krèy la. Tout bagay fini, Betty rantre lakay li. Aprè kèk jou, Betty monte sou Facebook, li wè se de yon sèl bagay y ap pale, krèy dyaspora nan otèl Oasis. Li ouvri WhatsApp li, li jwenn yon videyo yo voye pou li. Lè l gade l, li wè se li menm ki toutouni ak yon pakèt lòt medam k ap bay dyaspora plezi. E videyo sa yo ap sikile sou tout rezo sosyo yo. Betty dekontwole, li rann li kont ke l sot fè pi gwo betiz nan vi l. Ou se yon jèn fi, ou bèl, ou byen kanpe. Ou gen dwa chwazi fè sa w vle ak kò w, pèsonn pa ka di w non. Men, pa kite pyès zanmi pran tèt ou pou fòse w fè sa w pa t dwe fè. Pi devan, pou w pa regrèt pase w, pou w pa di si m te konnen. Lavi a di w antre, men l pa ba w kote pou w chita. Pa gen okenn moun k ap vin mande w kòman w ap viv, kòman w fonksyone, kisa w bezwen pou w alèz. Men, se ou ki konnen kisa w bezwen pou w viv e pa ki mwayen w ap jwenn tout sa w bezwen. Pawòl la di, Tout chemen mèn a Wòm, men gen moun ki deja fèt an Wòm. Kèlkeswa chemen ou chwazi pou rive, kèlkeswa metye ou chwazi pou viv, konn poukisa w ap fè l, bat pou gen yon bòn rezon pou fè l. Pa fè l paske w gen foli alamòd. Pa fè l pou manje, paske w ap toujou grangou. Fè l pou chanje sitiyasyon w ap viv la. Se pandan m t ap pase devan otèl Oasis, gen yon dyaspora ki wè m, li ban m yon kout pye, m vin tonbe la, m tou ba nou ti istwa sa.